Avoka pèp la ki la, yè ou te fon ti pale avè nou, jodi a ankò, ou la kòm volontè pou ede moun yo konnen kijan pou yo fè pwosesis aprè yo soti nan sant la, pou yo fè pwosesis, nou ka di legalizasyon, nou ka di konsa? Wi, wi. Kòman w ye? Mwen trè byen, gras a Dye. So, non mwen se avoka Lana Joseph, avoka pèp lan. Travay nou, misyon nou, se pou nou kapab ede kominote a. E lè ke mwen te wè kriz sa, depi nan wikenn nan, mwen t ap gade pou m wè kòman m kapab sou plas pou m kapab ede yo. Paske travay nou, se pa premye fwa m ap travay avè moun sa yo nan Texas. Mwen gen plizyè tan. So, mwen konprann doulè yo, mwen konprann egzakteman sa yo bezwen. So, depi madi, nou la, nou te jwenn nou nan Del Rio, nou nan San Antonio, e nou depi yè, nou nan Houston la. N ap pale ansanm avèk moun yo pou yo kapab konprann li. Paske nou konnen lè yo lage yo, yo chak genyen diferan papye nan men yo. Gen de nan papye yo, yo mande pou yo al wè yon ofisye depòtasyon pandan 60 jou, avan 60 jou an. Genyen nan yo menm tou, yo mande ke yo deja gen pwosè a kòmanse, yo genyen pou yo kapab ale nan yon dat espesifik. Eskize m, avan w rive la a, gen anpil kesyon k ap poze kòm avoka. Ok. Lè w sot anba pon an, ki posibilite ki genyen pou moun yo? Èske yo gen posibilite soti? Si yo pa soti, ki kote yo ye? Eksplike, paske twòp moun rele m poze m kesyon sa a. So, nou konnen gen anpil nan yo menm, lè yo anba pon an, avèk pwosè ke y ap fè an, si l genyen depòtasyon ke yo depòte enpe, and then sa ke yo mete deyò. Kòman l ka genyen l, kòman l ka pèdi l? Ok, so nou genyen kounya la, nan kòmansman, moun yo ke yo t ap depòte an, se pa ti bann moun ke yo pa t ba yo aksè pou yo kapab di pouki yo pa ka tounen Ayiti. Ah, ok, ok. So, yo t ap depòte yo anba sa nou rele Title 42. Title 42 an, se yon pretans ke yo itilize. Pretèks. Yes. Ke yo di konsa ke nou pa ka kite w rantre nan peyi an, paske ou pwal mete lavi nou an danje avèk coronavirus. Nou konnen se pa vre. Paske anybody ki vini nan border an, avan ke yo resevwa moun sa, yo bezwen pou yo kapab fè tès li, yo teste ou pou make sure ke ou pa gen COVID. Lè fin ankò, yo gen kapasite pou yo mete ou nan karantèn, so dekwa pou pa ekspoze anybody. E anpil nan yo menm, yo ba yo vaksen an, ke yo vle, ke yo pa vle, yo fè yo gen vaksen an. So ki vle di ke pa gen pretèks, sa se yon pretèks ke li ye, pa gen rezon pou yo ta depòte moun yo konsa. Sa se yon bagay ki diskriminasyon ke li ye, se sa k fè yo maltrete yo, yo voye yo ale an Ayiti. E antan ke avoka, nou tout nou te fè mete tèt nou ansanm. An ti mosyon, paske m ap ale step by step, m konn poukisa m ap poze w kesyon an. Ok, that's fine. Kesyon m poze a, se paske pou moun k ap mande, a m wè yo depòte timoun a fanm. Yes. Avoka a di nou ke yo t ap depòte yo sou pretèks ke y ap vin bay maladi nan peyi a. Yeah. Donk yo kanpe sou kesyon depòtasyon sa atravè lwa sa. Yo chita anba yon lwa ki di a, depi w ap vin la a, gen kowona, w ap vin bay moun maladi, yo depòte w. Donk sa vle di, pa gen eksepsyon pou timoun, ni granmoun, ni moun ki malad oubyen moun ki vilnerab de manyè jeneral. Donk kounye a, yo antre nan yon pwosesis de interview. Ann kontinye. So, pwosesis entèvyou sa, li osi yon lòt pwoblèm ankò. Yon bagay mwen di tout moun, espesyalman nou menm k ap tande a, mwen ta renmen ke lè nou gen fanmi nou anba pon an ki rele nou, pou nou kapab esplike yo, pou yo ka konprann. Paske premyèman, anpil fwa ou konn tande moun nan ap di w konsa, mezanmi, mwen vini isi pou m chache travay, pou pitit mwen ka gen al lekòl, Ayiti gen twòp ensekirite, bagay sa fè m strese. Mezanmi, Amerika pa kè de sa. Yo pa pral ba w azil, yo p ap lage ou paske pwoblèm ou genyen nan peyi w sou baz sa yo. Non, sa pa regade yo. Sa pa regade yo. So, lè ke moun nan premye wè ofisye an, premye bagay moun nan bezwen fè se di ke, ey, mwen pè pou m retounen bak nan peyi mwen paske lavi m menase. Konnya la, lè li gentan di ofisye a sa, ofisye a pa gen chwa, li oblije mete li nan pwosè a. E lè l mete l nan pwosè a, li vin ban nou tan antanke avoka pou nou gentan jwenn avè moun sa, pou nou prepare li pou entèvyou an, pou nou la avè l nan entèvyou an, pou nou ka defann dwa li, pou l kapab genyen yon aksè pou l kite detention center a. Donk sa vle di, se sa w di a k ap fè yo konnen ki kote pou yo voye w. Egzakteman. Donk kesyon w pa gen travay nan peyi w pa responsablite Lèzetazini. Se responsablite peyi w kote w soti a. Egzakteman. Men si lavi w menase se dwa imen, sa konsène yo. Egzakteman. Donk fòk gen yon diskou kote sou lavi w menase, pou yo mete w nan yon lòt pwosès, pou yo pa mete w nan yon kote yo ka depòte w rapidman. Paske kesyon pa gen travay, m pa santi m alèz, sa se zafè pa w. Egzakteman. E se sa fè mwen di moun yo, e yo toujou gen moun ki di tou, you know, lè yo te Chili, Brezil, yo te twouve diskriminasyon, yo te bat yo, sa pa yon baz tou. So se sa fè nou menm k ap tande a, mwen vle pou yo di sa, paske lè mwen rankontre avè moun yo anba pon an, yo pa ban nou aksè tankou avoka pou nou chita pale avè yo. Nou wè yo se vre, men nou pa gen tan pou m ap pale avè chak grenn moun. Men nou menm yo pale avèk nou, si nou tande, n ap ede anpil moun sove lavi konsa. Paske mwen toujou di, lè nou ap pale de zafè imigrasyon, moun ki sou depòtasyon, antanke yon avoka, se tan nou bezwen. Depi nou gen tan, nou gen tan pou nou goumen. Men depi nou pa gen tan, yo gentan makonnen yo, voye yo ale, li rann bagay la pli difisil. Nou konnen nou nan batay, so nou vle tout moun konnen dwa pa yo. Men nou vle pou yo di moun ki menase yo, fè ofisye yo. Se premye bagay pou di ofisye a. Paske depi w fin di sa, bon, ou deja nan liy nan. E lè ke w nan liy nan, mwen vle pou yo konnen tou, yo genyen aksè a yon avoka. Yo genyen aksè pou yo kapab genyen yon avoka. E nou genyen avoka, paske mwen fè pati de asosyasyon avoka ayisyen ki nan Ozetazini. Nou genyen tout avoka nan tout diferan eta. Avoka sa yo, nou deja met tèt nou ansanm, nou prè pou nou ede kominote a. Èske w tande m? Nou prè pou nou ede kominote a, nou pale kreyòl, nou konn doulè yo, nou vle ede yo. Men, se yo menm pou ki di yo vle yon avoka. Èske w konprann mwen? So, lè ke yo pral, apre yo fin di ofisye a, mwen pè pou m pa retounen lakay mwen, pou m pa retounen ann Ayiti, lè yo pral mete yo nan pwosè a, the minute yo fin kòmanse pwosè a, rele yon avoka pli vit ke posib. Paske kounye a la, nou pral gen tan pou nou kapab prepare moun nan, pou n konnen istwa a, sa ki fè. Paske w konnen avèk azil, genyen baz ke w bezwen pou etabli. So nou kapab ede moun sa. E lè moun nan ale devan ofisye a, paske anpil fwa, menm lè m nan telefòn, ofisye a toujou ap chache yon jan pou li kapab di moun nan sa l pa ta sipoze di l, oubyen pou kapab ba l yon presyon. Ou pa bezwen yon avoka. Li pa bezwen yon avoka, se sa k pral detèmine si l ap rete nan peyi an epi si l ap tounen. Non monchè, ou bezwen yon avoka pou kapab bati ka a, pou kapab ede ou ansanm avèk pwosè sa. Vwala, donk, e la trè byen. Donk gen moun ki vini, gen moun ki ale, malerezman, piske yo potko chanje pwosesis la, e moun ki wè yo ale se devèn pa nou. Egzakteman. Devèn pa nou. Moun ki rete yo, e depandamman de langaj yo tou se chans pa yo. Antouka, ou menm ou la, w ap ede moun yo, w ap train moun ki la yo, lè yo rive lakay yo, pou yo respekte pwosedi yo ba ou e dat pou yo prezante lakay, nan imigrasyon nan zòn bò lakay yo. Èske w ka fè yon ti rezime rapidman sou sa? Kisa moun nan gen pou l fè? 15 jou, 1 mwa, 60 jou, kisa l ye rapidman pou n fini? Rapidman. So, pou 60 jou yo, mwen di tout zanmi mwen yo, nan tout papye yo gen yon lis kote ke ou kapab ale, depann de nan ki eta ke ou rete. Pa tann 60 jou pou w ale depi kounye a la, lè w fin rive, degaje w al wè yo pou yo ka kòmanse pwosè a. E sa ki bèl avè li, se ke lè pwosè a kòmanse, then nou menm nou ka kòmanse pou nou ranpli papye pou azil, e nou konnen once nou ranpli papye pou azil, nou gen yon nonb de tan, apeprè 5 mwa pou nou ka gentan ranpli papye pou moun nan jwenn papye pou l travay. So li enpòtan ke yo swiv lwa sa yo, li enpòtan ke y ale nan tout randevou imigrasyon yo, espesyalman gen moun ki gen braslè nan pye yo, li enpòtan pou yo swiv sa ke yo mande pou yo fè pou y al wè ofisye yo, paske si se pa sa, yo kapab pèdi ka yo. So, nou genyen ankò tout avoka asosyasyon yo ki prè pou kapab ede kominote an nan tout rès pwosè a. Mèsi avoka pèp la, se t on plezi. Mèsi anpil, mwen byen kontan pou m kapab wè nou la. Vwala. Mèsi.